Bon, m kwè ke lefèt ke m rantre la, m al nan DCPJ, ke tout moun wè ke pa t janm gen manda dèyè m, montre ke sa yo te fè a se yon bagay politik. Yo te dèyè kraze m paske yo pa t dakò sa m ap di, yo pa renmen sa m ap bay. Li pa nòmal pou yon peyi kote 2 grenn moun gen tout kòb peyi a pandan tout popilasyon ap viv nan yon mizè. Li pa nòmal. Donk lè m di l, yo di fòk yo asasinen m. Lè m di si jodi a nèg yo kenbe zam nan Matisan, yo kenbe zam, se paske nèg anlè yo, nèg prezidan yo, nèg premye minis yo, se paske yo vòlè tout sa k vin pou pèp la. Kounye a pèp la vin pa gen okenn espwa. Jèn nan vin pa gen okenn espwa. Se sa k kraze peyi a. Men lè w di l, yo di w se ènmi. Lè w di l, yo rele blan vin touye w. Ou wè m sot nan DCPJ, yo di wi, bagay Okay, bagay Okay. Yo pa t janm konnen ke m te reponn tout kesyon m deja devan jij. Yo pa t janm konnen. Yo arete m swadizan kòm yon senatè yon peyi. Yo pran m, yo vann mwen bay yon blan pou yo touye m. M tounen. M tounen e bagay la ap kontinye. Batay la fèk kòmanse. E m p ap janm ret la mwen menm Guy Philippe pou m kwaze bra m pou m kite Ayiti kraze. Se note, machann zen, nou kapab wè, se konsa, e ansyen senatè e Guy Philippe, e li menm, li menm l ap sòti, e li nan machin nan, e nou kapab wè, ansyen e senatè Guy Philippe, se konsa, e li menm, e li ap sòti, nou kapab wè, senatè a anndan. E sena!